Oh, poukisa? Sa sa mwen la, Naïka? Ban m di w, ban m di w, sa sa ye la, Naïka? Sa sa ye la? E pa videyo mwen k ap sikile a? Men ni, men ni, men ni, men ni. Oh, frè, kote w jwenn videyo? Ah, kote m jwenn videyo sa? Wi. Zanmi m, pa ale, gade videyo sa jiska lafen, ou pap regrèt. Li gon gwo bout tonton leson ladan. Yo, a gen la menm. Ah, ba nou, nan street mwen. Wepa, wepa, manman! Sa gen la? Kèk diri blanch sot manje la. Sa k fè kè w kontan konsa ou menm? Sa pa nenpòt diri blanch. Sa pase, sa pase. Ay! Gen zen ou nou la? On fè zen la vin bay la. Ou al nan spò, men, ou konnen. Ban m frape pekto a. Ann ale men, ba nou zen rapid. Yo konn kiyès sa? Oh! Yo, kenbe madanm ou wi menn. Nèg kraze m. Hou! E pa nou pa ban m respè. Ah, kenbe madanm ou mwen, bon, bon, bon. Bon madanm ou fè sa. Madanm ou ye, sa nou pral. Non monchè, non, pa tale, tale. Nou konnen e de boul grenn goch mwen nou ye. Epi fanm sa nou konnen m te gen misyon pou li. Mwen panse ti bèk sa pale avan yè. Non monchè menn, non monchè. Kaz la byen tonbe, monchè, monchè. Pa gen nèg sou kaz la k t ap koze avan. Repase l ankò, repase l ankò. Yo ba nou jòf menn. Non mesye, nou bezwen al bat lapwèt sou non madanm mwen. Ah wè, Non mesye, non mesye, non mesye, m gentan montre nou. E sa m te pase montre nou. M pa rete. Ah, ou tou lage? Ah, m tou lage mesye. Ah, ou kraze baz. N ap gentan wè tande. Pa gen pwoblèm frè m. Ya. Dakò frè m. Mesye o, wè fanm mesye. Fanm. Dat m ap koze a manzè, manzè pa janm reponn mwen mennaj menm. Li Waki poko vin nan, li gentan renmen a Waki, l bay Waki kraze mesye. Wè jan manzè ap fèm, tap fèm soufri a, m pral fèl soufri tou. Lè ou lè a fòm pran videyo a. Kèt mesye. Oh! Ou pral la ou menm? Sa wap kouri konsa? Pa gon fanm m pral la men, m bezwen konn si manzè lakay li an. Lè m kwaze avèw la, ki kote m te fè l la, m ta bay mesye. Ou gen chans la papa, nan chaj m ta pral mete li menn. Ou gen nèt menn. M pa gen nèt menn, map vin minit menn. Ebyen, banm swiv, map fon pipi tande frè. Ya, ya. Map fout pran videyo a menm. Kaka. Ou gentan fini? Ah, mèsi anpil bro. Pa gen pwoblèm. Jwe sa, yo, m ba baz ou. E, ou konn sa pou fè? Se tout nonm tande. Rèd, rèd, wè. Waki! Waki! Naika. Wi o. Naika. Wi o. Sa mwen. Oh, poukisa? Sa sa mwen la Naika. Ban m di w, ban m di w, sa sa ye la Naika. Sa sa ye la? E pa videyo mwen k ap sikile a? Men ni, men ni, men ni, men ni. Oh, frè, kote w jwenn videyo? Ah, kote m jwenn videyo sa? Wi. Kounya la, nou ti vakabon nan katye a, se kòmsi jwe avè w, drive w, epi vin met moun nan tèt fè mal, vin bay moun pwoblèm. E pa vre? Mwen, pwochèn fwa andeyò m ap voye w mwen menm. Andeyò. Mwen t al lakay la pran ti pakèt ou andeyò dwat. Mwen menm Maïka sa, bay sa m ap kase pòt li. Manman m pral m pral voye videyo sa bay. M ale. Kote frè m jwenn videyo sa? Eh, si frè m pran m andeyò, li pap bon pou mwen non, m ap pran nan mizè a wi. Oh, sa gen manman? Ki bagay w fè m la? Kisa m fè w? E gon bagay nan fè w sekrè. Ki bagay li ye? Ou pa konn sa w fè a non. Kisa l ye? Kòman kisa l ye? Ou pa konn sa w fè a? On bagay nan fè w sekrè konsa w pral ap jwenn frè m nan. Sa l ye? Ou pa konn sa l ye? Franchman, jiskaprezan m poko ka konprann sa w ap di a. Pale klè. Pale klè? M pa di w ou pa fè videyo. Pou nan valè nèg ki t ap koze avè m nan katye a. Kisa moun yo pral pran m? Sa vle di. M pa di w pa fè videyo. Videyo lè n t ap fè sèks la. Wi. E de li w ap pale? Wi, de li. Sa l genyen? Li pibliye. Kòman? Li pibliye. Ou wè l a de zye w? Wi. Ou pa nan kicho lage m nan? Valè nèg ki t ap koze avè m nan zòn nan wi. Ay! M pè sa m di w non. Bon. Ou mèt ale, m vrèman dezole. Ok? Kèt. An, e sa w di, ou di pou m ale? Enben kisa pou m di w? M ap kwaze avè w tande vye vakabon sal. Kèt mesye. M pa ka konprann bagay sa non. Se Ben Smoke epi Full Ben m moutre videyo a. Pou jan m fè nèg sa yo konfyans m pa kwè nèg yo ap fè m yon aksyon konsa. E telefòn l pa konn nan men moun. Kòman videyo sa fè pran lari menm? Shit mesye. Yo bro, sa w fè a menn? Poukisa w fè l menn? Ou fè m desi de ou menn. E anplis ou gen ti sè menn. Ki bagay misye ap vin di m la menn? Wa imajine w nan plas mwen m ap koze yon fi menn. Dat m ap koze yon fi, fi a pa janm reponn mwen epi l al renmen a Waki menn ki fèk vin sou katye a menn. Men sa ka rive menn. Men sa ka. Yo, pa vin fè moral mwen tande menn. Men poukisa w fè sa menn? Pa vin fè l, pa fè l, pa fè l, pa fè l menn, pa fè l. Yo, e anplis menn, Waki se zanmi nou menn, ou pa t sipoze fè sa non apa. Waki se zanmi w oubyen l se zanmi m? Epi ou t ap pale avè l talè a. Pale yon moun vle di zanmi pou sa. Sa fè yo di yo pa sipoze fye nèg la menn. Yo menm kote gon bagay an prive a nèg la men ou pa t sipoze fè l bagay la konsa. M pa gen Waki non menn. Bagay serye m di w la. Pa vin ban m konsèy m ale de apa. Yo.